Retire lajan, retire lajan. Retire lajan, madam. Yo di retire lajan. Yo di retire lajan. Oh! Eh! N ap gate jounen m la! N ap gate jounen m! Demwazèl derape! Ale, madam! Ale, madam! Ale! Deplase! Deplase, deplase, deplase! Deplase w tou w ap di bagay la la! Malo. Ban m di w yon bagay. Poukisa w reyaji konsa? M ap chèche nou, m pa ka jwenn nou. Chèche ki kote? M pase kote nou te pran laptop la nan men m nan, m pa jwenn nou. Kòb mwen nan men nou, laptop mwen nan men nou. Sa nou vle di m? Tande byen. Epi m pran kalòt! Tande byen, tande byen, tande byen. Madam, poze w. Ou tèlman reyaji avèk emosyon, ou wè laptop la? Se moun n ap chèche pou ba ou l. Nou chèche tout kote nou pa jwenn, nou kwaze avèk demwazèl sa ou sot wè la a, epi n di l, Èske ou rekonèt yon ti dam ki gen cheve, bèl ti bouch baay, epi l di, m konnen l wi, li menm gentan kenbe laptop la nan men l wi, tankou afè pa l li ye wi. E chèche l ap chèche, ou konnen l te ye. Ok, ebyen ok, eskize paske m. Paske kisa? Ou nève m, ou nève m madanm, ou nève m. M ta fè misye plon anba kou la. Ou pran pou sa m pa ye, ou pran pou sa m pa ye. An palan, an palan, an pale. So, laptop la, li te gon ti pwoblèm. Se rezon sa ki fè n ap chèche w nan tout peyi a. Ki pwoblèm? Anndan bwatye a. Demwazèl, e Pòtoprens nou voye achte pyès la, wi? Nou voye achte pyès sa, 1000 dola. 1000 dola. 1000 dola? Kote m pral jwenn 1000 dola? Ebyen, w ap pran afè w la? Poko. N ap bay 1000 dola nan pòch nou. Oh, oh! Ranje n ap ranje bagay la. E bòs ki la, e men. W a depale de mwen. Pou konbyen kòb nou t ap ranje? Nou pa t gentan di w deja, ou bliye? Fè, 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 fè rapid, fè rapid. M pran kalòt. Wi, e, o, o, wi. E, ou te mal moute. Ou te mal moute sou li. Bòs ki la. Ok, konbyen kòb pou m bay? Bay konbyen kòb pou m bay? Konn sa k pase? 1000 dola, bay li. Pou pyès la, ok, men sa n ap fè. Pou pyès la, mwen bay nou, ti bay ou pou n achte pyès la, epi mwen vin dèyè. Fè vit, fè rapid. Fè rapid, nou pa nan pale twòp, n ap ba ou l wi. M gen 1000 goud ankò. M ap bay 1000 goud lan, epi kilè m ap jwenn li? Kilè m ap jwenn li? Nenpòt sa w bay, nenpòt sa w bay, mwen bay li, mwen bay li. N ap ba w randevou. Ou mèt ale, n ap ba w randevou. Wi. Ah, n ap ba w randevou, madam. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Epi pwochèn fwa, pwochèn fwa, lè w tcheke nou, pa tcheke tout kote, bagay sa yo. Kòman tcheke tout kote? E depi w mal moute sou sa w ap moute, sou bagay la w ap moute. Ale, ou mèt ale, ou mèt ale, madam, ou mèt ale. Dakò. Ou mèt ale, ou mèt ale. Banm di w men, n ap tou lage, frè. Se frè la y ap fè bagay. Gade. Sa n ap fè la? Ou wè lajan? Yeah. N ap boule lajan. Men sa m ap fè. Ou wè laptop la? Li pa ka ranje vre. N ap vann. Ay nou t al kot patnè a. Misye pa ka ranje. L ap ka vann. Vann n ap vann laptop la monchè men. Konn sa k pwoblèm nan? Si n al ranje bagay la l ap koute nou plis kòb. Dam nan pa p bay kòb ankò non de frè m. Ebyen n ap vann li oubyen n jete l. Vann n ap vann li oubyen epi n ap mawon dam nan frè m. Si dam ok si dam nan ba nou plis panik nou met bandi dèyè l. Poze w e nou k mèt vil la. N ap jere sa yon fason. Ann lage tande frè m. Alèz bro. Kiyès sa? Sa k pase, kòman nou ye? Ou anfòm? Ok, se m ka wè James. Kiyès k ap mande pou li? Peter Kens. Peter Kens? Kiyès ki Peter Kens? Ah, monchè, m se kondisip James wi, man. Li menm ki te di m vin kote l jodi a la. E pa paske nèg la dyaspora non, men granm maten ou vin nan bouda l la. Monchè, e pa sa non. Di James Peter Kens ap mande pou li. Bon, ok, pa paske nèg la sou bon, men m pa konn wè w. M pa konn wè w vin la. Nèg la apèn vini, gade, nèg la vini yè, men li maten ou gentan prezan la. Bon, e li ki te di m vin la. Paske nèg la sou tèt bò a, non. Ou pa t ap ka wè m, men paske misye pa t la, e misye dyaspora. M pa t ap ka konn kay la si misye pa t ban m adrès la, ou pa konprann? Misye ou mande oubyen li k ba w adrès la? Dyaspora pa konsa. M ap al eseye mande misye si l konnen. Ebyen ok, fè sa. Ou pral gade m wè. Ebyen ok, mèsi. James! Ki la? Pase la. Mwen plen la, hein? Pa gen. Sèl mwen k vin kote w devan la. Kiyès ki la? Gade Peter Kens. Peter Kens? Wi. Oh. Jwe gon patnè konsa m te byen avè l. Mwen misye gon ti sandal nan pye l devan. Ah, ok, ok. Ou vin kote w te ba l adrès kay. Petèt mande misye genlè mande li jwenn kote w ye la ki bò. Ann pa twò di sa menm. Fè misye antre tande. Fè misye antre. Fè misye antre. Kote w men? Ou mèt antre. Ou mèt antre la, w ap vin chita la. Oh! James, kòman nou ye la? Ah, ou konnen. Pa lontan non, papa. Pa lontan, lontan. Oh! Yè ou te di m konsa, m kote w, men anpil tan deyò a. Pa gen tan menm. Pa gen tan. Ok. Yeah, pa gen tan. Sa e kay ou menm? Yeah, lakay mwen, wi. Anpil travay, frè m, sa w wè. Bagay yo pa gen dan ki gen nan yo, papa. Sa m wè. Anpil travay, man. Yeah, man. Sa w regle menm? Bon, ou konnen, men. Fò nou pale, men. Fò nou pale, chita. Yeah, fò nou pale. Ok, mèsi. Mwen m dèyè a. Oh, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ti dam, pa gen pwoblèm. Lè m bezwen w, m a rele w. Ba. Jezi konn leve pou pran dinite. Jezi konn leve pou pran dinite. Si ou gen lafwa nan pou sa. Se pou sa kal pa pou map plede pale chak jou pase mò. Mezanmi lal tande mwen pat konn fè tout travay sa non. Manman an manti kou donk bagay li te gen, m pat gen gwosè pou tonton kal sa. Se lè sa bèl vre wi. Men m pa gen ase fòs map bale chak jou pase mò mezanmi. Ey, kòman w rele ankò? Va, va, kòman w rele? Vava. Vava, sa w ap fè la? M ap bale a konsa m pase non. W ap bale, konsa w bale? Oh. Antouka, m pral ba w bagay. M kite yon kòb nan chanm mwen an. Anlè a. Ok? Ou tande? W ap pran l. W ap fè manje, paske se sa m sòti, lè se sa m vini, fò n manje. Epi si m mande w kote m ale, di m sòti, ou pa konnen, ou wè m sòti. M achte dlo osi. Pa gade m nan je tifi, fè m pè. Oh oh. Ou pap reponn? Wi, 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 kouzin. Ou konn mache a? M te pase anba, m te pase anba, wi. An! Ou anpil. Ou pap gade m anba je. Mezanmi m pa gade w non. Mezanmi m pa gade w non. Gade lè l. Gade rad sal sa. Epi lè w sot nan lari, pa ale konsa non pitit. Pa fè moun nan lari a panse moun lakay la maltrete w. Gade m non, ou wè m byen? Sa wè, ou wè m bèl? Ou bèl wi. M bèl wi, m konnen m bèl. Mèsi. M ap vini. Yo, an pasan menn, sa k pase menn, sa w regle menn? Bon konnen menn, nèg la menn, nèg la, nèg ap swiv menn. Menn aktivite kòb menn. Ah ki bon, n ap depoze CV men n poko ka djòb. Ah depi lontan m konnen w entèlijan anpil lekòl wi papa. Pa di m ke w pap fè anyen la nan travay edikasyon w la tou non papa, yo di gen kòb k ap fèt. Monchè nèg poko ap fè anyen menn. Anyen anyen menm non. Depoze CV, nou poko jwenn chans jwenn travay men. Pwoblèm peyi w monchè. Bon wi, gen dwa pwoblèm peyi men n ap kontinye men n ap priye. Bon. Depi lontan ou gen kouraj ou menm. Men toujou kenbe l. Konnen men, malere w ye men. Se nan sa sèlman w ka kwè, ou konprann? Ok, ok. Oblije fè tout efò k posib yo men. Enpòtan papa, enpòtan. W ap byen vire lòt bò a menn. M wè w gentan fè bèl kay ou la a menn. Ou konnen nèg ap fè ti efò. Ou konprann? Ou konnen nan peyi blan mèt la depi w rive la ou sipoze travay. Li egzije w menm fò w travay mèt la. Men ou jwenn travay la? Oh, m ba yo deja monchè. Men isi men e jwenn ou pa ka jwenn wi menn. Ou pa ka jwenn vre non papa. Men, kontinye chache men. M ap fè sa. M p ap dekouraje men. Epi tou pa okipe moun k ap devye may ou tou non zanmi enfliyanse w menn. Ou fè bagay ki bad. Ke m konnen w nèg ki entèlijan w ye. Monchè, zanmi pa ka enfliyanse nou menn. Yo p ap ka enfliyanse nou paske gen nan bagay nou kwè. fè kè m bat fò. Pardon, m pa tande non. Konnen w fè kè m bat fò. Kè w bat fò? Anpil. Ah bon? Pou ki rezon? So, m jis anvi konnen w plis. Konnen m plis nan ki sans? Nan tout sans. Tout sans ou konnen w nèt? Tout sa w konnen. Ou t ap gen chans, hein? Waw! E sa Bondye ta anvi pou mwen, e sa m anvi pou ou. Bon, ou konnen m prese anpil, m p ap ka tèlman rete pale avèk ou non. Silvouplè, pa ban m nimewo telefòn ou. M panse sa. Ok. Bon, mete l pou pi fasil. Le nom c'est Missou. Bon, anfèt, ou vrèman nan sans mwen tou, m pa konnen, m apresye w paske w se mwen. M ap lese w adrès mwen, m panse yon jou kanmenm w ap pase wè m. Si se pa Bondye ki voye l, se Jezi. Piske se Bondye. Mwen mwen renmen fanm depi lontan menn. Men wap pran pitit lòt bò a menn. Yo, pou byen di w menn, m marye plizyè fwa papa. Plizyè fwa wi. Oh, konn lòt bò a ba yo pa etènèl monchè. Konbyen pitit ou gen menm menn? Gen 4 timoun papa. Oh! Ou kap trennen menn. M fè 2 a yon fanm. Ou konprann? Lòt 2 a m fè la fanm m fèk marye a. Wap byen mennen. Wap byen mennen, wap bay sa l ye, wap jwi kòb ou menn. Ou poko gen timoun ou menm? Monchè, nèg pap travay nan peyi sa. Ou panse gen fanm ki pral pran menn? Pafwa m konn wè yon pakèt timoun kap ansent avan lè menn. Monchè, gon bagay yo pa panse avè l menn. Pou fè timoun, fòk omwen ou kapab okipe l. M pap travay monchè, m poko ka okipe pitit m. Pa nan fè pitit kounya menm. Felisitasyon papa men. Ou panse frè m. Bon konnen, monchè nou dwe panse a demen. Nou pa dwe wè sèlman sa k devan nou jodi a. Depi lontan m konnen w konsa wi. Lè m ap fè ti flannè m nan sal la, ou konn wè bagay yo deja. Wè, m wè menn, men. Antouka. Janm sou fanm ou menm. Monchè. Mwen m panse nan pè w ta prale wi. Non men sa k pase, nou fè yon kalkil. Fanm pa renmen nèg ki malere e ki p ap travay. Genyen li papa. Se yon gwo mo la. Si w pa gen kòb ou pa ladan l non papa. Se pou sa mwen menm ou wè jan m ap vire la. Se bay gwo mouvman k ap regle. Pran sa. Sa ale. Pran sa. Tapèt k ap bay. M wè sa e menn men ou konnen fò ou pwoteje tèt ou tou menn. Ah! Pa pwoteje tèt ou sa di konsa menm. Sa ki genyen nan bagay sa? Tande m. Pwoteje tèt la. Menm moun ou wè k ap. Mwen m ap viv la menn. Ou wè m tankou yon nèg ki malad menn. Sa w ap fè konsa? Sa w ap di konsa menm? M pa di w malad. Men menm moun ou wè ki lè w vini kòm dyaspora k ap tcheke avè w yo, tout dyaspora k vini se menm bagay la. Se byenvni yo di tout dyaspora. Ok, m ka konprann ou menn. M ka konprann ou. Fò w pwoteje tèt ou. Ou ka toujou pran plezi w men pwoteje tèt la li enpòtan anpil. An pasan menn, ou p ap pran yon vè menn? Yon vè? Gen ti diven, gen wiski, lòt bagay nèt. M pa konn sa w ap pran. Monchè, ou konn depi lontan m pa fò nan bagay sa yo menn. M pa renmen bagay sa yo non menn. Mwen konnen m pa ka fè w wont men. Bon, pran ti diven, pran ti diven. Ok, pran ti diven, yon ti diven. Yeah. Yon ti kal. Yon ti diven mwen, silteplè. Ban m tou rele l. Non, on djentleman pa konsa. M poko ap rele l. L ap wè m twò fasil. Pa byen pa penn li, yon ki bon. Mèsi, man. Talè. Non. Te men sa pa gen anpil alkòl non, men w pa alèz wi. Monchè, ou konnen m pa twò renmen bagay ki gen alkòl yo menn. Sa sa ye menm? On diven li ye menn. Bagay lejè, bagay pou fi mwen mwen e lou renmen menn. Oblije bwè l avan m bwè twòp bagay. Men m pa twò renmen l tou non men, ti Enesi m renmen. Ou konprann? Ti Enesi. Monchè, ou konnen m pa nan alkòl. Pa gen pwoblèm a sa non. Konprann? Pa gen pwoblèm a sa. Ya. Konn bagay yo. Trè souvan m ap bezwen w ankò. Konnen gen bagay fò nou pale. Ok. Gen bagay fò nou pale. N ap pèdi yon ti tan pou n pale. Ok. E gen bagay fò w konnen tou. M wè w fèmen kò w bagay. Ay ou konnen gen bèl gengenn deyò a la anvan. Bon ti bagay menn. Baz, m gen de ti kreson la m konn ap woule la menn. Bon ti bagay menn. Kreson? Kisa k kreson? Yeah menn, apa w fè pòz ou pa konn sa m di la menn. Non, lè w di kreson menn, se bagay moun konn manje m konnen. Ah, se bagay fi m ap pale w menn. Ah, ok. Bagay fi m ap pale w. Ok. Nan fason, nan langaj nou pale bagay yo. Kreson nou rele lòt bò a? Wi, gen bagay ou pa konn. pa konnen. Ou pa konnen. Li fè bon nou pa fè twòp bri a bagay yo, nou di l konsa. Ok, ok. Bon, konnen m pa konn langaj sa a menm. E fi m konnen. Ou konprann? Li pale, man. Li pale. M ap tann ou. Ok. M ap tann ou. Monchè, m konnen m yon kote la menm. M pase anpil mizè. M pa alèz ditou, man. M pa alèz menm non. Tankou sa k pase menm? Pwoblèm mwayen oubyen sa k pase? Monchè, m ret nan yon kay la, avèk de moun yo ban m 2 jou pou m kite l. Kite l m al ki kote m pa konnen. M pa gen kote pou m ale. Tankou ki plan w menm? Ki plan w? Bon plan m se te jwenn yon ti travay omwen epi yo te ka fè m yon ti avans nan yon chanm kay. Men m poko janm ka jwenn. Ou konprann? A si m jwenn yon moun ki ede m la menm, ki pran m yon kote l rete la. Ou konnen m gen lòt bagay pou m regle tou menm. Ou konprann? Pakèt moun ke m ap ede menm. Pakèt moun m ap ede. Si m kouri di w ke m ka reponn ou kounye a la, se pi gwo peche m fè w. Men, m ap ba w randevou kanmenm. Menm si l pa 100%, m ap sipòte w kanmenm. Ok? Pa gen pwoblèm. Ok. Fò n fin pale. Se pa pwoblèm. Pale, pale. Ya, pa gen pwoblèm. Mwen di tou lè taksi pa ka bay moun non. Nan pou pou fè chay sa pou tèt mwen di tou lè taksi pa ka ban m koube. Oh kouzin, bon lane cheri. Kòman w ye la? M pa wè sa nan mache. Sa nan mache la, ban mwen non. Oh, tout bagay sa yo, kiyès ki te fè w nan mache a? Misou? Wi. Oh, kote w jwenn rad sa yo? Hein? M konnen. Bon, e konsa w al nan mache a? Oh, tout kò m fè m mal. Tout tèt ou mare, w al nan mache avèk tèt ou mare konsa? Oh! Men, demare tèt ou. Men pou chita atè a. Ok. Tout santi m ap fè mal. Kot Misou? Li te sòti wi. Kote l ale? M pa konnen, m te di pou l sòti. Oh, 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 Misou Jezi. Ebyen, ann monte kouz. Ann monte ann al repoze w cheri tande. Bon bon. Ay. Ay. Ou mèt kite sa la, kite panye an la. Lè Misou vini, li mete ah. Bonswa. Sista. Sa gen. Kote w pral a ti dam sa? Li pral repoze, li fatige. Va, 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 va. Ey, lese tifi a. Ey, kote, poko, dat m sòti va pral pral nan mache. Koman w pral ye ou menm? M te sòti, pa fè m sa, pa fè m nan. Poukisa l t andeyò? Ou vin kale kò l? Li te vin andeyò pou l te vin fè sèvant ou la, papa? Non, li pa fè sèvant mwen paske mwen li sèvis tou, m ba l kote pou l dòmi. Ann ale, ann ale. Non, va, va. Sa pou fè tifi a? Vin, vin, vin. Sa k genyen? Ou sa sot nan lari a, e kòchòn nan. Ou te voye l nan lari an konsa sòti nan. Kòm, m kòmè ou fè l monte anlè a, mwen m pran gou la. Frè, pale papa. Ah, ou konnen n ap pale. Frè m di w la wi frè m. Yeah. Ou pa di kilè m vini non. Pa di seri. Pa di. Li pa bon pou ou? Sa fè 3 jou menm. E ki jou yo ban mwen? Vin demen si, ou mèt vin demen si. Ben ok men. Ebyen ok. Dakò. Yeah, man. Yeah, pa pwoblèm. Laptop konprime dlo bòbòt. Papi ou nan Colgate pou fi. Laptop konprime dlo bòbòt. Colgate ou pou. Bòbòt laptop. Actimel. Yo, sa yon laptop 16 giga men. 16 giga, bon, sa w di w pran. Ou nan inivèsite. kite w bezwen laptop w ap fè grimas. Epi sa. Ok, ok, kisa m pral fè avè l mesye? Achte. Ou gen mennaj. Achte piti. Ou gen mennaj, mete dlo bò. Ou konnen nou wi. Mete dlo bò. Katedral sa yo menn, nou toujou gon seri de bagay fake. Ou deja pa gen bann. Ou deja pa gen bann. Men. Ou bon, sa bon pou ou pa gen bann piti. Sa bon pou bann. Pakèt bagay fake menn, gade menn. Gad sa nèg y ap vin ofri moun menn, gade. Bagay yo pa menm bon menn. Nou menm nèg bò katedral sa yo, m konnen nou tande. Ban nou lajan baz. Kale m lajan baz. Ban nou lajan zanmi. Ban nou lajan bro. M p ap achte non mesye. Kale m lajan atis. Kenbe pou mwen zanmi. Yo m pa wè sa misye ap bay la. Kite te misye. Kenbe pou mwen zanmi. Afè nou nan men w ou pa vle bay lajan. Ou ka rele mwen sou misye wi. Mesye men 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 bay nou. Mesye m ap lage yo atè a m p ap achte mesye. Bay yo fout ban ban ban. Ou de vòlè bay moun bò isi a. Nèg bò katedral sa yo nou tou de pou. Nèg bò gwo soulye. M p ap janm met yon bagay. M p ap janm met pou bay sou ou. Tenten. On vye jounen men. Laptop dlo bòbòt konprime pou mwen. Achte sa. M pa konn achte bagay sa. Wè se non! Oh! Bay krèm nan, bay krèm nan, bay krèm nan. Ou deja ap douko, men achte sa. W ap douko. Sa bay, on bagay ki nan sèvi deja, men. 250 goud. M pa bezwen. Ok, men dlo bòbòt. Oh! Ou ka achte dlo bòbòt sa. M ka fè nou favè m achte. Non, e pa fè nou favè. Ou p ap jwenn moun sou latè ki gen sa. M pa jwenn nan bagay sa. Achte dlo bòbòt la, madanm. Dlo bòbòt la, achte l. Ebyen ok. Konbyen? 500 goud. 500 goud. 500 goud. Wi. 500 goud, madanm. On bagay nou jwenn atè. Non, pa gen moun ki gen l. Bon, e 500 goud yo mande w. E gratis nou ba ou l la, wi. Gratis. Kote nou jwenn bagay sa? Gratis. Oh, apa w fye nan yon zen. Men. Bon, ey. Oh! A madam. Sa w genyen? E pa ou menm ki rele Kalisha? Wi, se mwen menm wi, poukisa? Yo pale m de ou anpil, w ap bay anpil pwoblèm nan zòn nan. Kòman sa? Ou pa konn yon ti patnè nwa k ap koze ansanm avè w? Oh, gen plizyè ti patnè nwa ki pale avè m wi. Yon ti patnè nwa, on jan kout, li prèske fè cheve l menm jan avè m. Billy? Wi, li menm menm. Pa pito m ta tande w renmen ansanm avèk misye. Men poukisa? Paske misye se yon ti sanzave, yon moun sal, yon delekan. Men, m pa wè sa nan li. Ou pa, li pap janm moutre w sa non. E m menm kwè misye malad. M pap di w anyen ankò. Sa l gen malad la? M pa bezwen esplike w, chache konnen. Ok. Mèsi. Enben ok. Wi kisa? Yo m ap chanje frè. Mwen di w sa m ap chanje. M pa di w pa chanje. Wi. Men kòman w pral chanje a tou? Non peyi tankou Ayiti, chak moun viv yon fason. Fason w ka viv la ou oblije fè l. Ebyen, gade nan ki ane w tèmine etid ou. Oh, mesye, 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 men kòman mwen yo. Sa k gen la, sa k gen la? Ti mafya sa. Tout bagay gentan ok, tout bagay klè wi. De ki bagay misye ap pale la? Kisa? Ou bliye kondisyon mwen avè nou an te genyen an? Kondisyon? Nou konn gen kondisyon a moun isit? Non monchè, m pa janm tap sou tap. Wè, wè lè n ap fè kondisyon, tap sou tap. Si m te gen kondisyon, m t ap sonje kiyès. Wè m mande kiyès ou ye men. Nou pa sonje m? Ou pa sonje m tou? M pa sonje w zantray. M pa sonje w menn. M pa sonje w. Ou pa sonje emisyon ou te ban m? M fè tèt mwen travay, m pa sonje baz. Yo, w ap leve, w ap leve, w ap leve. Non menn. Nou pa sonje w, nou pa sonje w te ban m al ranpli yon misyon sou Kalisha pou ou? Lè m pou m t al lè m pou m t al pale de afè bagay Ti Bili a. Mwen gon bagay ou pral jere pou nou. W ap tande m? Lajan k ap pale, frè! Yeah, yeah, m konprann. Men depi bagay lan rive, w ap jwenn lajan pa w. Sa m ap mande w sou misye dwat. Dwat. 50 50! Non, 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 non. 50 50? 50 50. Pa gen lajan. Gon ti dam, yon demwazèl, demen, w ap wè k ap pase nan wout la, pa lòt bò. Ou tande? Bò kote, bò nan wout pou moute anlè a, ou wè ki kote m vle di w la? Yes. Ou fè wout sa yo? Yeah, non, e nèg lari a m ye, frè. Ok, pa gen danje. Se tout kote, frè. Oh, pa gen danje. So, w ap rive sou li. W ap di l. Hey! W ap bay presyon, ou konprann? Sa m di w la, ou gen may, ou gen tout may lari yo. Ti bagay sa yo m ap ka jere yo, men. Pale cho, pale cho, frè. Ok, pa gen danje. Depi yo wè vizaj ou, depi yo wè, depi yo wè, depi sou zo machwè w vre, men. Ou bandi vre, men. Ale baz, pale, pale. Pa gen danje. W ap rive sou li, w ap mete may. Se kòmkwa, ti patnè k ap koze. Misye de fè m pè wi, men. Ou de fè m pè, papa. M pa fè w pè, men. Ou konnen konsa karaktè a ye deja, frè. Plè, plè, plè. Ti patnè a, ti patnè a. Ti patnè ki ap koze avèk demwazèl la. Tande, kalm. Billy. Billy. Tande, Ok. Billy. W ap rive sou li. Epi w ap di. Sa w vle pou m fè a misye? Tou vide l atè? Non, pa touye, pa touye, pa touye, pa touye, ok? Pa touye. Se senpleman may n ap mete. Ok. W ap senpleman di demwazèl la konsa. Avèk moun nou w ap pale a, nou vle w koupe sa sèk. Sèk, pa pale a misye. Paske se w mari m bezwen di an, fòk ou fè lajan. Epi met may kò tou. Anpil love. M kwè nan ou. Tout bagay ap jere. Lè w fin jere sa epi. Pa pou mwen. E mwen plè, mwen plè. E jan misye fè tèt li, e. E fason w fè tèt ou a, e men. Tankou ti kòk Sendomeng wi papa. Enben ok, konnya, konnya nou sonje m? Wi. Konnya tout bagay gentan fin ok, konnya n ap kale m lajan m. A vle di tout bagay ok. Enben ok, anpil respè pou ou. Pa gen cho, n ap pale. N ap pale. N ap pale, n ap kale m lajan m oubyen n ap pale? Ou pa t gentan pale ansanm avè m deja? Ey, ban m di w, e tande jan ye, e de ap pale w ap vin fè. Nou pa peye m. Kisa ap di konsa? Enben konnya pral fè nou peye, pral fè nou peye.